Mete pye l la! Sentespri! Sentespri! An aksyon! An aksyon! Sentespri! Sentespri! Ap ranje! Ap ranje! Tout bagay! Tout bagay! Nan plas yo! Nan plas yo! Jodi a! Jodi a! Legliz Revèy la! Legliz Revèy la! Fin deklare! Fin deklare! Ak otorite Jezi! Ak otorite Jezi! Menm jan Ezekyèl! Menm jan Ezekyèl! Leve men w, leve men w, leve men w! Alelouya! Leve men w! O non de Jezi! Menm jan Ezekyèl! Menm jan Ezekyèl! Ou te pale avè l. Ou te pale avè l. Ou di Ezekyèl. Ou di Ezekyèl. Ou di Ezekyèl. Ou di Ezekyèl. Èske zo yo ka gen lavi? Èske zo yo ka gen lavi? Li di, Papa, ou konnen. Li di, Papa, ou konnen. Ou di Ezekyèl. Ou di Ezekyèl. Soufle. Soufle. Kounye a menm. Kounye a menm. Leve men w, leve men w. Dyab la pa kenbe. Lou soufle lavi. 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 Ou Senyè Jezi. Menm jan w te pale. Menm jan w te pale. A Ezekyèl. A Ezekyèl. Ou te transpòte l. Ou te transpòte l. Nan vale. Nan vale. Zosman yo. Zosman yo. Ou te poze l kesyon. Ou te poze l kesyon. Ou mande l konsa. Ou mande l konsa. Èske zosman sa yo. Èske zosman sa yo. Ka viv ankò? Ka viv ankò? Li di konsa. Li di konsa. Ou konn tout bagay. Ou konn tout bagay. Ou di fis de lòm. Fis de lòm. Soufle. Soufle. Lavi! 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 Alelouya! Yes! Yes! Nou pral di que le roi de gloire fasse son entrée. Yes. Oh! Yes. Kite mo le roi de gloire pral syeje. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Resevwa lavi. Lavi de Jezi. Resevwa lavi. Di o non de Jezi. O non de Jezi. Legliz la. Legliz la. Rele. Rele. La grâce de Dieu. Anndan vilaj la. Anndan vilaj la. Legliz la rele. Legliz la rele. La grâce de Dieu. Anndan vilaj la. Legliz la rele. La grâce de Dieu. Anndan vilaj la. Tande. Tande. Èske moun la yo gen de pye? Èske n gen de pye? Èske n gen de pye? Fon ti vole m wè si w gen de pye. Vole, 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 vole. Viv Jezi! Viv Jezi! Viv Jezi! Viv Jezi! Viv Jezi! Viv Jezi! Yon dezyèm fwa. Konbyen moun la gen de pye? Konbyen moun la gen lavi? Tout moun ki gen lavi yo leve men yo anlè. Yes. Yes. Tande. La parole de Dieu dit, kote n mete pye n, li ban nou kòm eritaj. M ap di pou tout moun k ap tande m, pandan ke men legliz la anlè kounye a. Alelouya. Alelouya. Amèn. Amèn. Pandan ke men legliz la anlè, gon bagay ke Dye fè nasyon an konnen. Li vle bay lavi ak tout moun ki kwè nan Jezi. Nenpòt moun k ap tande nou la, atravè Pasifik, atravè rezo sosyo, oubyen sou paj misyon an. Anpil medya rejwenn nou pou yo releye yon aktivite espirityèl, yon mach devanjelizasyon ki rantre pote lavi nan Vilaj de Dye. Konbyen moun ki kwè Bondye pote lavi? Amèn! Alelouya! Konbyen moun ki kwè Bondye pote lavi? Amèn! Konbyen moun ki kwè Bondye gen lavi nan li? Amèn! Konbyen moun ki kwè prezans nou nan vilaj la vle di vilaj la gen lavi? Amèn! An nou bat bra men pou Bondye! An nou bat men pou Bondye! Alelouya! Gen lavi! Amèn! Gen lavi! Tande m, 3. Jezikri vle bay lavi. Kèlkeswa moun, kèlkeswa otorite. Li rankontre ak Nikodèm an Jan le chapitre 3. Nikodèm se te doktè de la lwa. Men l di Jezi, ou menm ou sòti bò kote Bondye. Ou konnen paske w se pwofèt. E Nikodèm, antanke doktè de la lwa, li mete chapo ba devan Jezi. E Nikodèm te vin yon disip Jezi. Anpil òm de lwa k ap tande m la jodi a, anpil moun atravè nasyon yo k ap swiv evènman sa a, n ap di w apa aprè evènman sa a, gon sèl bagay ou ka fè, se remèt Jezi vi w. Paske Jezi se vrè solisyon an. An nou kriye Jezi se vrè solisyon an. Jezi se vrè solisyon an. Jezi se vrè solisyon an. Jezi se sèl solisyon an. Amèn. Avan n tèmine, nou vle di a tout pèp Vilaj, a tout moun k anndan Vilaj, ke le Senyè renmen yo on ne peut plus. Li gen yon amou etènèl pou yo. Si le Senyè ka voye legliz la rantre anndan Vilaj nan tan difisil sa, si yon pèp ka aksepte rantre la, e paske li gen le mo de Dieu. M pa renmen Vilaj de Dieu. Pa jwe a sa! Pa jwe a sa! Pa jwe a sa! Tande! Tande byen! Nou vini la, pa paske nou brav. Nou vin la, pa paske nou brav. Wi. Paske Jezi voye nou. Yes. Yes. E pliske l voye nou, n ap tann obeyisans pèp Vilaj. Ki obeyisans? Pou ke nou tounen kè nou vè le Senyè. Paske l di, Dieu sans tenir compte des temps d'ignorance annonce maintenant aux hommes en tout lieu qu'ils aient à se repentir. La repentance, c'est le seul moyen que Dieu donne à l'homme pour l'obtention du pardon de ses péchés. Li sot nan mo grèk metanoia, ki vle di chanjman de panse, chanjman de konduit, chanjman de konpòteman, chanjman datitid. Sa, sa ta itil nou pou nou vin la, nou danse, nou chante. Fò nou konnen Jezi renmen nou, amèn. E Jezi p ap kite nou gaspiye paske li renmen nou, amèn. Li p ap kite nou gaspiye, li renmen nou. Nou pral tounen, men avan m tounen, kite m di nou ke Bondye vle chanje fondman sa. Amèn. Ann leve men nou kòm benediksyon. Leve men w kòm benediksyon. Kèlke mo de priyè. Nou pral beni vilaj la. Ann di Letènèl dèzame. Letènèl dèzame. Ou se kreyatè. Ou se kreyatè. Ou fè lòm. Ou fè lòm. Avèk pousyè. Avèk pousyè. Ou soufle. Ou soufle. Souf lavi a. Souf lavi a. Nan lòm. Nan lòm. Li vin yon èt. Li vin yon èt. Apati de jodi a. Apati de jodi a. Nou pran fondasyon. Nou pran fondasyon. Vilaj de Dye. Vilaj de Dye. Nou plonje. Nou plonje. Nan kiltirèl. Nan kiltirèl. Nou chanje. Nou chanje. Fondasyon. Fondasyon. Ak otorite. Pran pòz nou tande, rès anpil.